kiyès w ap viv isi a la? Pou kont ou oubyen? Ah bon, pa reponn cheri, m poze yon kesyon ou pa reponn. Oh, eskize sista, kouz. Oh kouz, apa te gen moun la oh. Wi. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, mwen m se Caroline. Oh, Caroline. Kouzin li. Ok, dakò Caroline. Ok, se nou k ap viv nan kay la. Ok, dakò. Ou mèt mete w alèz, ou pa bezwen pè. Ah bon, m alèz wi, m alèz. Pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Ayiti m ye, bak. Wi, e lakay ou ye. Ok, dakò. M kite w wi, m anndan, m ap regle zafè mwen. Ok, dakò, dakò. Ebyen ok. Ya, dakò. Ok. Ok. Oh, oh. Gade dòmi pran m la, mesye, oh. Ah. Grangou wi. Bon cheri, apa te gen yon lòt moun avèk ou nan kay la epi ou pa t janm di m sa, m pa t konnen. Se yon kouzin mwen, li vin fè de twa jou avè m. Ah, ok. Men ou pa t di m sa non. Gad dat fanm nan soti la, li pa janm antre. Men m grangou men menm. Se li k pou fè moso manje a bay moun la, li pa janm vini. Ale epav li. Pitit fi wo, nèg rayi m. Se wòch k ap bouyi nan dife. M ap pran laj, m ap rete grangou. Men cheri, nou pap ka al pale anndan? Bon, m ka m mete m chita nan lari, bagay sa yo m pa konprann. Nou pap ka pale anndan? Bon, ou konnen kouzin mwen anndan. M pa ka antre sou li konsa, yon sèl chanm kay. Ah, ok, m konprann. M konprann. Ou pa bezwen wont, jennen avèk nou. M se yon moun ki trè rilaks. Trè rilaks. Hum? E ou menm? Gade lè l ye! Ti manman, ti manman, ti manman, ti manman, m pap di l pou li, m pap di l. M kenbe l pou li. Gen pou wè gen timoun nan antouraj la k ap tande m la. M pap di mo, mo, kòmsi mo deplase. Gade lè l ye! Ti fi a pako janm vini. Li konnen fò m manje. Mwen ak kouzin mwen nan kay la, nou pa gen anyen pou nou manje. Men ou konnen m fèk rankontre ansanm avè w. M jis wont mande w. Ah cheri, ti pwoblèm, ki ti pwoblèm ou gen la, ti pwoblèm sa a? Ou ka rilaks, sa fè bon rankontre avè m cheri. Depi ou rankontre avè m, pwoblèm ou rezoud. Ou konprann? Tout pwoblèm rezoud. Ou ta jis ou te ka pale avèk mwen, pale avèk mwen epi nou rezoud bagay yo. Ou konprann? Bon, la pa gen timidite. Ou konprann? Pa gen timidite nan bagay yo. Pa gen timidite. Se jis mete w alèz. Ou gentan rele m, bon, imajine w mwen rele m, men m vin jwenn ou. Si gen rès swit, mwen ka fè rès swit yo. Ou konprann? Kòm ou te rele, ou rele mwen, m vin jwenn ou, bon, m panse, petèt gen dwa se yon bagay ou te bezwen di m, kòm ou di m sa, bon. Kanmenm, m ap mete w bagay lanmou, men kanmenm, sa poko anyen non. Sa, m ap kite sa lanmou, epi w a rezoud ti pwoblèm sa, tande. W a rezoud sa. Ebyen ok, mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. W a rele m, rele m wi, sa se peu de chose. Ebyen ok, mèsi anpil. Dakò, dakò cheri, w a rele. Kote Do voye kòl la? Depi maten l soti? Moun ka fè pitit fi oo. Ayayay. Oh! Depi maten yon jèn tifi soti, ou pa konn kote l ye. Ou pa konn anba kiyès vakabon li ye la nan moman. Si y ap fè l dous. Cheri, vini non, l ale wi. Wi bebe. Pa di m li pa ba w kòb non cheri. Kòman pou l pa ban m kòb la? Sa w di m la a? Pa ban m kòb. Ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, e mwen ki konn sa m pral ba ou. Chita, chita, chita cheri. Hey! Rete. Genlè se yon nèg ki gen kòb. Wi li gen kòb. Hey! Depi sou lè w pa wè sa ou menm. Ouf. Cheri, m pa konprann, e pa toujou rete ankò pa te ban m masisi sa? Oh! Tèlman bagay la nan tèt mwen, m bezwen fè kòb la. Monchè o, m bliye bagay sa vre wi. Piga m gate non cheri. Hey! Oh! Men kounya la sa n ap fè? Enben. Epi cheri, retire tchanpan sa nan tèt ou non. Oh! Ah poko, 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 poko. E bagay sa k fè m fè kòb sa la, pase nèg la panse gen dwa e zanmi w m ye. Gade a sa. Kòman sa? An nèg so, sa di l e yon fanm a bab. Monchè o, ann regle afè kòb la pito tande. Sa m ta di tou. Ann regle afè kòb la. Men kounya la, men non, men pou ka achte manje. Konbyen ou ban m ladan la? O. Sa w pral regle ak lajan cheri? Kòman sa m pral regle ak lajan? Te kwè w te di m ou jwenn yon nèg e pou mwen ou jwenn nèg la, ou pral kale tèt. Pou ou, kòman pou ou a? Sa w gen la cheri? Men la, men, ou mete m travay pou ou? Men, men. Men papa m tou grangou lòt bò, men, men. Monchè, kòs mwen, monchè. Sa, cheri, te kwè se pou mwen w ap travay? Kòman pou ou m ap travay la? Ah cheri, sa w gen la? Ou konnen, gade, m gen frechè pou m achte, m gen tenis pou m achte, men fò m a ou fre. Konprann? Kenbe sa, kenbe sa. Epi ban mwen l non, m reziyen mwen. Kenbe, ok, ok la cheri, sa w gen la bebe? Oh, oh, ou ka madanm mwen ye. Pwochèn fwa cheri, ok, n a jere sa. Pa panse m pral fè aksyon sa pou ou ankò non. E pa madanm mwen ye. Ou mèt retire sa nan may ou. E pa madanm mwen ye. Gade lajan, gade lajan. Ah, misye genlè gen kòb mesye. Ebyen cheri m prale wi. Fò w ta pote m yon bòl kantin pou m ta pase achte yon ti manje pou papa m wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm non. Bon kounya gade, gade sa m fè nan bouch mwen la m pa ka bo madanm mwen. An men l bon pou ou. Lajan k fè l bon pou mwen an. Kòman sa? Oh, men. E pa pou ou l bon? Bon ok cheri. Li pa janm mete pye la. E kòmsi li pa kite yon granmoun la. Papa cheri, ou pa bezwen pale, m pote ti manje pou ou. Papa cheri kisa? Oh oh, a papa m gen la, m pote ti manje pou ou. Li cho wi, li cho, li cho. A pa cho? Li cho, li cho, m te di w li cho. Oh. Ou konnen lè m sòti, m pa sòti pou granmesi papa. M konprann wi, ou papa visye byen ou konnen. M gentan chanje karaktè wi. Wi. Ay. Ou konnen m p ap bliye w papa. Ou wè moun ki pa gen pitit fi? E chon ye wi. E chon ye. Al pran kiyè, al pran kiyè mwen. M kòmanse voye la djòl mwen, djòl mwen. Ay! Ba ba chon anndan. Ti di a byen, ti di a byen kwit wi. Fè vit non! M grangou deja. Ou pran pil tan pou vin avè l, ou pran pil tan pou pran kiyè. Oh, sa papa m gen la. E pou ou li ye, m pa bezwen non. Pou m pote l. Pa bezwen? Non. M ta pa ta ba ou tou non. Kite l frèt papa se pou ou li ye m pa bezwen m di w. Men fo dan sa wi kò tonbe tou non. An men riche wi. Oh! Gad kòman yon pye mango donnen mesye. Nèg pral manje mango ane a mesye. Gad yon mango donnen mesye. Ap tcheke kannòl pi souvan isi a mango sa fòk m manje l. Mesye, yo poko mi non. Nan semèn nan la genyen kap mi ladan kanmenm. Banm tcheke misye dèyè a. Nèg sa e pa yon nèg ki tèlman chita nan kay. Èske map jwenn misye la nan lè sa? Ti Kanòl! Bon bagay li ye wi. Papa mezanmi wap vini. Oh, kòman ye madanm? Anfòm wi. Ti Melo. Pa mwen. Oh, kòman ye la? Nou la. Epi m kite w a zanmi w papa. Hey, gade m. Gade zanmi m nan mesye. Alafen. M kite w a zanmi w mwen tou. Ale, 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 ale. De vye bagay k ap pale, gade. Gade koze bouboun pitit mwen mesye. L ap pran laj wi. Oh. Sa w pale kon w ap manje, w ap bò l papa. M ap bò l paske m gen pitit fi, ou menm w pa konn e chen sal ou ye, ou pa konn grenn pitit fi. Ey, gade. Ban m bwè de kiyè non. Bay mwen. Bon, li cho. Li pa cho? Li pa cho, li pa cho. Ah, mwen, ban m pran, ban m pran nan bòl la. Ey, gade, ann chita. Kenbe sa, kenbe sa. M ap Fou mouton atè a. Gade, m te vin dèyè w. Ey, m te vin dèyè w. Oh, senti a pa bon non. Li pa bon? Ey. Grangou, grangou. Ou sonje, non, ey, e pou vye je w mwen vin dèyè w wi. M pral manje l wi. Oh, kisa? Hein, m pa ko pran yon bout ladan. Ki vye je w? Ou pa sonje vye je w m te nan tèm nan ayè a? Dat m fè konnen m pa manje tchanpan sa yo. Ou gen diri. Ou wè pitit fi m pote bon ti diri mwen, ti diri pewi. Sa vle di la ou fin ban m. Ou fin ban m. Enben pitit fi pou fè wi. Ou pa gen pitit fi e vòlò e chen wi. E chen sal ou ye. Ou pa fè menm grenn met sou tè a. A gen menm bro. Sak cho? A pa gen kontwòl ou ditou men. Ah m poze monchè, m gon razè ki tap touye m la men. Kounya m gen kòb la men. E ou m te pral tcheke la papa. Men sak pase menm? Ah monchè. Ki bwas ou fè menm? Ah monchè. On fanm m gen la men, mennaj mwen papa. Monchè m tap plen razè men. Manzè jwenn yon ti dyaspora papa. Bon. Manzè voye m anlè la monchè, ou m te pral tcheke la menm. Ah men ou met on bon tòg nèt menn. Ah ou konnen menn. Ah men ki estrateji ou fè menm pou bon sou manzè menm? Ah monchè ou konnen fanm, m pale avè l, epi l konprann mwen. Epi manzè ap jere m menn. Ou m te pral tcheke la menn pou al nan shop avè m menn, m benyen kèk nouvo rad la menn. Oh. Ah m benyen fre la mwen, m benyen nouvo rad, nouvo tenis monchè. Ah men kilè n ap fè sa? N ap fè sa demen maten osinon pi ta nèt? Monchè m ap tcheke w menn, m ap tcheke w menn. Monchè banm fin regle, m gon bagay map regle la menn, banm fin regle sa menn, map tcheke w menn pou w al avè m menn. A men pa gen pwoblèm non. Menm kote w papa. Senpleman, pa gen erè nan sa yo non papa. Monchè, pa gen erè monchè. A men. Ou fre papa. A. Gade ti chapo misye. A ou konnen, nap met may. A men pa gen cho non. A men lage non papa. A men. Enben oke frè m. Map tcheke m. Map tcheke w talè. A men pa gen pwoblèm. Enben oke baz mwen. Yeah. Lago a fre mesye. Men la, ou pa wè m gen yon pitit fi la pou l ban m bon ti diri. Ou konprann li soti. Ata kot diri a. Li pot diri ban mwen. Ata kot diri a. Ou men chen sal ou ye, ou pa gen yon grenn pitit. A sa, sa ou ban m? Tout sa ou genyen, ou mete yo nan sachè ou lage yo atè. Donk, Pako, pè Polo. Pako, e zanmi m ou ye, pa vre? E mwen, rele sou kò m, zanmi w, se vre, men rele sou kò m. Èske e sa ou ban mwen pou m manje? Li twò piti. Bon, mete yon bagay sou li pou ou. Men ni, men ni, men ni. Visye. Men, m pa.